Men ni. Pa gen peyi ki devlope sanzavwa ke li pa t pase yon moman difisil. Men apre sa, yo rekipere yo pou yo remanye yo. Enben, se konsa w ap gade la. La, se bò yon lanmè ke mwen ye. M ap travay nan yon faktori. La w ap gade la, se menm kouran sa wi. Jovenel te di l ap bay 24 sou 24 la. Men wè yo, ou wè aparèy yo? Kot sa pou Ayiti pa ta ka gen an la? Men yo. Kot ti sa pou Ayiti pa ta ka fè a la? Hein? Enben non, chak sa k vini nou kraze yo, nou brize. Epi apre sa n ap rele manifestasyon. Se sèl peyi k fè manifestasyon pi dri se Ayiti. Peti krikrak nou fè manifestasyon kraze brize. Pèp ayisyen ann pran konsyans. M konnen se pa nou tout k ap dakò avè m. Men sa k vwayaje yo, yo wè kòman peyi fonksyone. Y ap wè sa m ap di a. Wè la? Hein? Se konsa sa ye. Se nan empresa m ye la. Wè la, w ap gade. La se tout materyo w ap gade pa lòt bò. Se tout aparèy yo w ap gade. Men yo, se sa wi Jovenel te di l pral enstale a. Se yo menm. Sèl Jovenel pa ka fè yo. Pa gen peyi ki mache san komite, pa gen peyi ki mache san tèt ansanm. On sèl moun pa dirije peyi, on sèl moun pa mennen peyi. Enben men yo, se yo w ap gade la. Enhen, pran leswen pou gade yo, pran leswen pou swiv mwen.